Men kijan pou wè si mennaj ou oubyen zanmi w, kèlkeswa moun nan konekte sou WhatsApp ou, oubyen si l pa konekte. Omwen, yon moun ka konekte yon sèl WhatsApp, ou ka konekte l sou 4 telefòn oubyen laptop, li ka konekte sou 4 aparèy antou. Men kijan pou w gade pou wè èske yo konekte sou pa w lan. Lè w rive sou WhatsApp, ou pral peze 3 ti pwen ki anlè a. Lè w fin peze l, ou pral nan aparèy konekte. Ou wè la, m gen 0 aparèy konekte. Ou wè kote ki gen 4 la, sa vle di ou ka konekte sou 4. Ant laptop a telefòn ou ka konekte sou, yon sèl WhatsApp ka sou 4 telefòn oubyen 4 laptop, m pa konnen. Men pa m nan gen 0 konekte. Si l te gen telefòn konekte, ou t ap wè l 1. Si w te gen 2, ou t ap wè 2. Men pa m nan pa gen okenn moun konekte sou li, sa vle di sèl mwen k ap itilize WhatsApp pa m nan sou yon sèl telefòn. Pa gen lòt moun k ap itilize l ansanm avè m. M retounen sou WhatsApp ankò. M pral remoutre nou, nou peze 3 ti pwen an epi n al nan aparèy konekte. Lè nou fin peze aparèy konekte, nou wè l. Kounye a, si nou bezwen konekte, nou peze sa anba nou wè a. Nou peze sa anba nou wè a. Lè nou peze l, kounye a nou t ap pran lòt telefòn nan, nou moute sou WhatsApp la epi nou flache l. Kou! Epi nou flache l epi l t ap di ok dja, nou gentan pran WhatsApp la lontan. Anyen pa lan anpil non. Di m sa w pa konnen nan telefòn ou bezwen fè l epi m montre w fè l kounye a nan yon videyo. Lesaj JF. Pa bliye abòne ansanm avè m pou plis enfòmasyon. N ap vini chak jou n ap lage yon pi bèl videyo. Depi w abòne ansanm avè m pou w ka jwenn pi bèl videyo moman yo. Lesaj JF bò w.